Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Verite Revele a. Si w nouvo, abòne depi kounye a. Pa bliye kite yon like a chak videyo Verite Revele ke w gade. Paske lè w gade videyo nou yo epi w like li, ou fè kè nou kontan e w fè YouTube kontan tou pou l rekòmande videyo nou yo sou platfòm nan. Nou pap kenbe w anpil non, ou konn nan Verite Revele nou pa fè anpil kòmantè, se abòne nou yo, se fanatik enkondisyonèl nou yo ki fè kòmantè e n al rejwenn yo nan kòmantè yo pou nou pale avè yo, pou nou di oke men kote ekilib la li chita. Jodi a ensekirite nan peyi Dayiti, bagay la pat bon ditou, e kote ke yon machin, yon pikòp tap rapouswiv yon machin prive, kote ke li ta pral rantre, nou kapab di nan rezidans li ou di mwens nan antrepriz li, ebyen nou rive konprann yon bagay anndan kidnaping sa ki rate jodi a nan peyi Dayiti. Poukisa nou kapab di nou idantifye yon bagay? Nou mande w pou idantifye l ansanm avè nou. Èske pòtye a ke nou bay anpil pwen pou lejète l, pou devouman l, pou bravou li, se gason wi. Pou yon nèg wè pil nèg sa debake ak zam nan men, pou wè l dakò pou l louvri pòtay la, epi menm ouvri l ouvri l pou machin sa gentan rantre avan ke mesye yo fè kwakseswa. Gen nèg ki t ap abandone, gen nèg ki t ap gentan kouri, yo t ap pwoteje po yo atoupri. Men anndan verite revele, nou gon grenn bagay nou konprann. Chofè a oubyen patwon an, jan n ta konprann li, misye ta sanble santi l te genyen yon machin k ap pouswiv li. Li santi jan nèg sa yo ap woule dèyè l la, gon bagay. Nan verite revele, nou idantifye misye rele pou ke jeran an oubyen pòtye a mete l prè. Osito ke l parèt pou l jwenn baryè lib pou l antre, sinon, depi son woulman kidnaping k ap fèt la, l ap chofe. E sesi, sa fèt a tan e byen konbine si sa nou di a se te konsa. W ap di nou nan kòmantè ou menm si w dakò avèk analiz Verite Revele a. Nou gen videyo tou wi, ann gade ansanm epi di m konbyen nòt ou bay premyèman jeran an oubyen pòtye a, jan n ta konprann li. Li ka pa jeran, li ka pa pòtye, li ka yon fonksyonè, li ka pa youn nan sa yo, se yon pitit kay, ok, nenpòt jan n konsidere l, men moun ki te nan pòtay la jodi a, n ap konprann li konsa. Ann al gade ansanm, epi di konbyen nòt ou bay misye su 10, e konbyen nòt tou ou bay chofè a, malgre strès, malgre zam ki rantre vrèman. Ann ale la. Nou pa t fè nè wouj la ale. Men Alex parèt la. Men nèg yo. 4 nèg. Nèg ki tire a se nèg ki avèk rad e tankou bagay sòlda. Nou pa t fè nè wouj la ale. Men Alex parèt la. Men nèg yo. 4 nèg. Nèg ki tire a se nèg ki avèk rad e tankou bagay sòlda. Mèsi paske w te asiste videyo a jiska lafen. Se vre, se pa yon long videyo, men nou mande w kontinye rete sou chanèl Verite Revele a. Pa bliye non, si w pa t gentan kite like la, kite l kounye a pou w ankouraje travay sa n ap toujou al chèche pote pou ou. Oh, gade, m ale. Tchyaw!